pi chè pase lò. Wi, sans ou pi dous pase myèl. O, tout moun ki goute, ala ou gran Senyè Jezi. A, leve men w di prezans, prezans, prezans ou pi chè pase. O, amèn. Wi, prezans ou pi chè. Salut, salut, bonswa, bonjour. Ebyen se depan de lè ke wap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou ke nou pote yon nouvo videyo pou ou. Kèlkeswa kote ou ye, nou salye w trè fò. Un gran salitasyon spesyal a tout nouvo e ansyen abòne m yo. Donk mwen di Bondye mèsi paske li fè nap ekspire avèk souf de vi. E m di Bondye mèsi pou ou menm ki an vi. M di Bondye mèsi pou ou menm kap viv, kap respire. Se yon gras, se yon favè. Donk, nan videyo jodi a, e nou pral fè yon ti pale, medam, mesye. E jis avan nou al pi lwen, M envite w abone, like, kòmante, kite yon kòmante pou di kisa ou panse de videyo a. Epi pataje l bay yon lòt zanmi pou vin tande, pou vini sipòte travay la. Brèf, anpil nan nou t ap tann epizòd 53, La foi de Djouna. Ebyen jan ke nou tap gade nan epizòd 53, nou tap gade reyaksyon frè Jacky, e lèl te rale zam lan sou sè Djouna, e anpil moun tap mande èske sè Djouna tap mouri, anpil moun tap di èske Jacky tap ka tire sè Djouna. Men sè Djouna te fè yon deklarasyon pou ke l di tout am fòje contre moi sera sans effet. E avèk pawòl sa, zam nan te bloke, Jacky pa t ka tire li. E l te di, dèske ou rale zam nan sou mwen, ebyen li bloke, ou p ap ka tire, li p ap ka sèvi ankò. E nou wè zam nan pa t ka sèvi ankò. E nou te wè mesye dam yo te vin ap parèt, Jacky t ap ba yo presyon. Ebyen, zam nan te bloke, frè Jacky pa t ka fè mesye dam yo anyen. Brèf, bon, vwala madam mesye, nou konnen Jacky se yon nèg ki te nan gang. E ki te konn ap kenbe zam. Alepòk, e frè James te evanjelize li e li te rive konvèti. Ebyen, arive Jacky legliz, ebyen, Jacky te byen kòmanse ap fonksyone byen, men espri malefik vin ap mennen Jacky nan moman la, fè Jacky ap fè anpil tenten. Koz kisa? Koz te genyen frè James. E nou wè sè Landa li menm, bò kote pa l, e menm jan ke yo te pase Jacky nan laye, ou ka konprann sa m vle di a, yo te rele Jacky, yo te pran l nan yon plan pou ke li vin bay tout verite, e sekrè Jacky te vin devwale. Ebyen, yo fè Landa menm bagay la. Yo rele Landa, yo poze l yon pakèt kesyon. Malerezman, sè Landa li pou ryen, men yon sèl bagay sè Landa bezwen genyen frè James, men li pa vle fè anyen, li pa vle frè James gen anyen ki mal. Li menm li pa t vle fè frè James anyen. Men nan tèt li se pou l te genyen frè James. Ebyen nou wè se Jacky ki tout pwoblèm nan, se Jacky ki pi cho a, Jacky lage pou ke li fè maji dèyè James, li te fè kidnape sè Djouna. Donk son bagay tèt chaje. Nou wè sè Landa li menm kote pandan pastè t ap poze l kesyon, epi li te di li pa konnen sa k ap pase, se Jacky ki fè manti sou li. Ok, donk li inosan. E nou wè pastè e ki priye pou li, pastè di, ou mèt, ou pa bezwen pè, met konfyans ou kounya, pa fè tenten, met konfyans ou kounya. Jackie mèt wè w, li rale zam sou ou, li pap ka fè ou anyen. Donk, nan ka sa nou pa konnen ki desizyon e sè Landa, èske sè Landa ap kontinye jan ke li te konn, li te ye e opa avan, jan ke li te konn ap aji a. Paske depi l aji konsa, e ou konnen li met sekrè Jackie deyò tou. Paske mesye dam sa yo, se mòd yo konn di se kòkòt ak figawo. Ebyen, sa n kapab di pou sè Landa, fòk sè Landa ap sèvi Bondye, paske Jackie ka fè l yon bagay ki mal vre. Paske nou wè mesye dam yo te goumen, yo te goumen, e nou kwè amitye sa li kraze, paske yo te goumen. Yo te goumen, donk nou pa konnen kòman sa ap ye. Nou pa konnen kòman sa ap ye nan moman la. Bon, n ap di avèk frè Jackie, nou tounen a Jackie ankò. Bon, Jackie, nou wè Jackie, li di l ap fè, li fè tout bagay aklè kounya. Kounya la, Jackie ap fè tout bagay aklè kounya. Nou wè Jackie pa gen vès sou li ankò, nou wè Jackie pa gen pantalon twal sou li ankò. Jackie, ke pi devan dèyè, pi zam nan men li, e dan di l kanpe. Donk, nou wè Jackie li menm, li chite, li tounen nan kenbe zam ankò. Men yon grenn kesyon n ap poze, e èske si Jackie rive nan baz la, èske nèg yo Èske nèg yo pap tire l? Mòde konn di, èske patwòn nan pap tire l feyton? Ou konn sa m di a? Ok. Bon. Ann di avèk toujou. Nan ka sa, jan m ap gade la, mwen wè Jackie pran yon lòt level. Li pa an kachèt ankò, li genlè ap fè bagay yo aklè kounya paske yo te. Paske yo te avili li. Ebyen, nou wè mesye dam yo, frè Kervens, sè Zazou, e ti linèt la, ok, ki se frè Joly, yo t ap vin parèt, epi Jackie rale zam nan sou yo, men anyen pa t rive fèt, paske sèvant lan te deklare, li te di zam nan p ap sèvi ankò. Li di zam nan p ap sèvi ankò dèske li te rale l sou li. Paske yon fanm defwa, depi l deklare yon bagay, l ap fèt jan l deklare l la, nan non Jezi. Bon, e nou gade pou nou wè frè James ki te avèg la, e se Jackie ki te koz sa, nou wè yo t ap montre nou sa nan fim nan, kote ke Jackie te pran linèt la, sou 3 jou, li bay frè James li, li di l li te bliye l legliz la, li pote ba li, depi lè l fin mete l la, epi li avèg. Donk, e nou wè travay Jackie, li vrèman egzajere nan sans sa. Li vrèman egzajere. Donk, n ap gade aksyon Sè Landa, n ap gade kòman Sè Landa pral konpòte l kounya. Pou n fini, ann rive e nou wè Jackie antre kay frè James, ou konnen li avèg. Jackie antre kay frè James, epi l ap gade pou l wè si l wè. Li te gen yon kouto nan men l, li rale l sou li. Ebyen, n ap poze tèt nou kesyon, e èske Jackie ap ka pike frè James? Sa p ap janm ka rive. Sa p ap janm ka rive. Bondye p ap bay pèmisyon sa. Ok, Bondye p ap bay Jackie pèmisyon sa. Kesyon sa li rete a swiv. Nou wè Sè Djouna li al li sou montay, l ap jene. Sè Djouna p ap priye pou granmesi. Jackie se tenten li ap fè. Sè Djouna p ap priye pou granmesi, se kòve w ap fè. Kouto sa p ap ka fè anyen, kouto sa deja san zefè, ok. Donk, n ap tann epizòd 54 la pou n wè kòman sa ye. Menm jan ke zam lan pa t ka fè Sè Djouna anyen, kouto sa p ap ka fè Frè James anyen. Medam, mesye, ann swiv pou n wè kòman sa pral ye. Paske Frè James se yon òm de Dye, sa k rive l la te ka rive l tou. Ok? Bondye ap sonde fwa mesye dam yo. Bondye ap sonde fwa Frè James. Men li pa janm sispann lapriyè, li toujou ap lapriyè, malgre l avèg, e pastè deja di l ap wè kanmenm o non de Jezi. Ebyen, n ap swiv pou nou wè kòman sa pral ye nan epizòd 54, 55, pou nou wè kòman sa pral ye. Bon, nou vrèman renmen staff la kòman yo jwe a, yo rive sou moun. E jan ke yo jwe a, ou pap janm konnen èske se pa verite ak si l pa verite. Donk tout sa k ap fèt la, nou gade l kòmsi l se verite. E l gen anpil bèl egzanp ladan l tou. Ou menm k ap gade videyo sa, si w poko asepte Jezi, fè sa. Asepte Jezi paske pa genyen tan ankò. Se sèl nan Kris ou ka jwenn yon kote pou kache, se sèl nan Kris ou ka jwenn yon pwoteksyon divin. Ok, tout moun k ap tande, k ap gade fim sa, k ap gade videyo sa nan moman sa, si w poko asepte Jezi, fè sa, ou p ap pèdi sa, e pou nanm ou kapab sove, pou w kapab sove nanm ou. Mwen kontan pou ke mwen te pote videyo sa pou nou. E n ap di a ou menm ki poko abone, abone, kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de videyo a. Pataje bay lòt zanmi yo pou yo kapab sipòte chanèl la, pou yo kapab sipòte travay la. Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, ke gras Bondye kouvri nou. Staff la foi de Djouna yo, kontinye travay, ke Bondye beni nou, ke l pase avèk nou. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Babay, a la pwochèn.